Rap, rap, zanmi m yo sou Facebook. Jodi a, m santi se yon jwa ke pou m salye nou. E m ap di nou mèsi pou talan nou. E m ap di nou mèsi tou pou paske nou menm ke nou itil anpil. Tout atis yo. Ke m voye yon gwo kout chapo pou ni sa ki konn chante, ki mizisyen, e nou tout nèt ki gen anpil talan. M ap gade anpil Dorval tou, m voye yon gwo kout chapo pou nou tou. Sa se non papa m. Paske lè m di se non papa m nan, paske se pa t papa m, m pa t ap Dorval. E m santi se yon fyète jodi a ke pou m salye tout Dorval dans le monde entier. E m santi ke nou lou. M santi ke n anpil. Paske m te gen yon lè m te rive, m pa t janm konn si fanmi papa m te anpil konsa. M pa t janm konn si non an te anpil konsa. Menm lè tout sa ke m pa rekonèt, ke nou zanmi sou Facebook, m voye yon gwo kout chapo pou nou. E m konnen kanmenm, e m poko, m panse ke m ap di sa nan videyo an. M kwè se 2 Dorval mwen te, ki te fin mande m zanmi. Epi aprè ke lè m reponn yo, e lè m reponn request la, epi aprè sa yo vin sanse ke m te ka di, m pa di yo fè m wont non, men nan jan ke yo te atenn repons nan pale nou, ke m te vin arive, mwen m oblije bloke yo. Paske nou pa rekonèt, se nan Facebook mwen wè ou Dorval, e konsa tou kapot non Dorval la, ou pa Dorval vrèman. Paske m gen dwa al sou Facebook la la, paske mwen vante non m Tonton Zoklo. Paske mwen se nèg ki pran anpil zoklo. Men si w wè Tonton Zoklo, ou gen dwa ale, w al sou nèt la la, epi w klike Tonton Zoklo, w al sou YouTube la, epi w klike Tonton Zoklo, w ap wè videyo m yo monte. So, sa pa vle di se Tonton Zoklo ki non m, men m vante tèt mwen Tonton Zoklo paske m pran twòp zoklo. E mesye dam Dorval yo, mwen voye anpil gwo kout chapo pou nou. E m remèsye nou tou. Paske, e m remèsye Facebook tou. Paske se Facebook ki te ka moutre m, ki te ka fè m wè ki kantite Dorval ki genyen dans le monde entier. Miami, Orlando, Washington, Philadelphia, Texas, Georgia, and Canada, and Chili, and Brazil, and tout kote nèt. Bahamas, le monde entier. M ap gade Dorval. E m wè anpil Dorval yo tou gen anpil talan. Medam yo, mezanmi, medam yo ap woze. Mwen m pa konprann anyen menm, m pa konprann. Gen de pafwa m rete m di bon, m plenn, m di genlè se, m di genlè sèl Dorval yo menm. Konprann? Anfòm. E mwen renmen sa anpil. E m di papa m mèsi tou pou non an. Ou konprann? Mwen renmen sa anpil, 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 anpil. Epi Dorval yo apresye moun tou. Malgre nou menm gason ki Dorval, nou pa tèlman gen chans. E medam yo tou, gen nan yo ki pa tèlman gen chans tou. Men nou anpil. Men nou konn apresye moun. Ou konprann sa m vle di w la? Alò m pa konnen se pa tout, paske lè w vin byen gade, ou pa ka wè 1000 moun ki yon fason pou di se nan tout 2000 lan, se konsa l ye. Ou konprann sa m vle di w la? Men m santi se yon fyète pou mwen jodi a pou m salye nou nan ti videyo sa a ke m pral bay yon ti opinyon tou kout rantre 2 moun ki renmen e avèk 2 moun ki vle fè vi yo ansanm. Premyeman, m ap pran 2 moun ki renmen yo. 2 moun sa yo, yo renmen. Depi se vrèman renmen an ke nou konnen an, li p ap dakò pou yon ti fwomi ta mòde patnè l la. Sitou pou gason an. Lè w tande yon gason renmen yon fi, menm yon ti fwomi, li pa vle mòde. Ann di madanm ni oubyen mennaj li oubyen whatever. Menm yon ti foumi wi. Ta santi fi a ta di woy! Epi li fou. Paske li renmen madanm li. Li renmen mennaj li. Li renmen fiyanse l. Sa se renmen. Epi l toujou gon, moun sa yo toujou gon lojik de opinyon, yon lojik de kalkile y ap fè. Pou demen si Dye ve. Epi tou, de moun sa yo toujou len respekte lòt. Ni nan fè nwa, ni nan klete. Men, gen moun ki di ke yo renmen, yo pa renmen vre. Se vle viv la yo ye. Nan plas vle viv la yo ye, men yo pa renmen vre. Paske renmen an, si pa egzanp, m ap pale la, oubyen m te gen dwa yon ti jan chay nan sosyete a, paske konnen gen de fi oubyen gen de gason, lè yo rive nan sosyete, se pa chay yo chay non. Gen moun nan se fason l sa. Lè l rive nan piblik la, li pa ouvè. Men e pa pou di w se chay li chay, ni e pa pou di w se, ou konprann? Paske gen gason, lè l rive depi menm kote l rive yon kote, oubyen fi, depi menm kote l rive a, li laj, li ouvè. Men gen moun ki pa konsa. Depi l rive yon kote, l fèmen pou lè yo vini a li menm. E gen kote ou rive, yo pa tèlman renmen fason sa. Men chak moun gen fason pa w. Men si fi an renmen patenè l la, li renmen misye tout bon, kounya se li k pral fè patnè sa ouvè kò l. Paske l konnen kòman pou l jere mennaj li, oubyen mari l, oubyen fiyanse l. E gon bagay ke nou pa konnen. Mwen menm m pase de seri de bagay, m pase de bagay ke m ap, m pa ka di imite non, ke m ap pran nan tèt mwen, tout se leson yo ye. Lè w gon fi ki gen talan, ou menm, menm si w te manke talan, ou vin soti ke ou kouvri. Tankou ou konn wè lè yon manman poul kouvri ti poul yo, lapli pa ka mouye yo, enben se de menm fason tou ou menm gason ki vin pran fi sa, gen talan nan sosyete a, ki respekte tou. Ou menm, m te kapab di w, kòmsi w kouvri anba yon dra, ki se yon dra de benediksyon. Paske kèlkanswa kote ke ou rive a, kòmsi ou anfòm, tout moun konnen w. E fi sa tou, se pa non sèlman sa, si fi a gen fi, li pa jete matirite l, kapasite l, kalite l. Lè w tande fi sa kanpe nan sosyete, li pa pè pou l anbrase mari l oubyen pou l anbrase mennaj li. Lè sa ou pa gen kras pwoblèm. E fi sa a demoutre ke tou l gen yon respè, etanke se moun ke l t ap chèche a ke l twouve jodi. Gason an tou, ou dwe jere fi sa a pou letan pou letènite. E ou dwe ba l respè l. Jan m sot di l la la, yon ti foumi ta mòde fi sa a, m kwè ke fò ta kraze foumi sa a. Foumi an pa ka ale paske li mòde fi a. E ou pa ta renmen sa menm rive. E de menm jan pou fi a tou. Nan lavi, ou pa ka pa panse. Paske si w pa panse nan lavi, se tankou ou pa janm wè anyen devan w, tankou ou pa yon moun. Depi se yon moun ou ye, fò w panse. De moun ki vle fè vi yo ansanm nan, moun sa yo se yon mete yo nan plas ke yo gen dwa djè vle fè vi yo ansanm, sa se yon renmen fòse. Paske, moun nan di a, m reziye mwen, men m pa wè anyen ki bon pase sa. Ou konprann? So, kounye a, lè w avèk moun sa ansanm, pitit vin tonbe. Nou gen pitit. Wi, nou gen pitit vre. Nou vin marye. Oubyen nou vin, nou fiyanse. Oubyen n ap viv. Ou konnen, Ou di a, yeah, ou gen madanm. Poutan, fi an pa renmen w. Li reziye l. Daprè sa k rive w, li pa ka rale kò l. Men, se pa renmen l renmen w vre. Ni gason, ni fi, de patenè ki ansanm, yo toujou, len toujou ap voye zye sou lòt. Cheri, e, se pa rad sa pou mete. Se sa w ap mete demen si Dye ve. Se abiman sa w ap fè. Men, li pa gen afè de, non, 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 ou pa ka di m kisa m mete. Paske m konn te tande yon patnè ki t ap di sa. Fi a di l cheri, rele l nan telefòn, li di l cheri, rad sa m wè w mete la pou mete, e pa yo pou mete jodi a, e pa abiman sa w ap fè. Li di fi a, fi a pa gen dwa di l sa. E de menm jan tou, ou menm, ou ka di cheri jodi a, m pa di w kisa pou fè non, men si w te fè abiman sa m t ap santi m pi kontan. Epi lè sa, m kwè ke se de moun ki ansanm k ap bat ke pou yo len voye zye sou lòt. De moun sa yo, yo renmen tout bon. M ap kontwole lavi a, m ap panse avèk lavi a, mwen pral di w ki fè m fè ti konparezon sa. Mwen fè konparezon an, se pou m panse avèk prezidan Jovenel. Mwen sonje lè eleksyon, premye eleksyon, paske tout kote ou pase, tout moun se Jovenel nèg bannann nan. Dezyèm eleksyon, de menm jan tou. Tout kote ou pase se Jovenel nèg bannann nan. Jovenel Moïse nèg bannann nan. Jodi an, 1000 goud fè pèp la pa vle wè prezidan ankò. E tandiske yo te ka gen yon chita tande ansanm, ti reyinyon, ti reyinyon, ti reyinyon, ti reyinyon pou yo konnen ki sa k pase k fè nou nan eta sa. Men se pa gwoup yo t ap di ke y ap fè manifestasyon, men w pa t ap janm tande yon moun pèdi vi yo. Se la polis yo t ap kontan ke travay y ap fè a, pou yo te kontinye fè l kiledwa. Men, 1000 goud fè sa w te renmen an, ou chavire l, ou voye l jete, ou vire do ba li, ou pa vle wè l. Epi lè sa a li menm w ap pèdi vi w tou, paske w nan batay. E gen moun ki pa menm gen 1000 goud menm. Mezanmi, mwen menm, lè m ap panse avèk lakay mwen, sa nou rele Ayiti cheri a. Tout ide m di m, se pran leson nan lòt peyi, vwayaje, men se lakay mwen. Paske lè w lakay, gen twòp fridòm. Ban m di w yon bagay pou fini, paske m p ap ret anpil. Premye bagay, si w gen yon bon fi ayisyen nan men w, m te kapab di w, se yon benediksyon ki sot nan syèl, se nan paradi ke w ap viv. Bon fi ayisyen sa, li konnen kòman pou l jere w, li konnen kòman pou l mare l manje, li konnen kisa pou mare l pran le maten, li konn kisa pou mare l, mwen m renmen sa anpil. E sa k fè, m ka jwenn tout lòt nasyon, men m toujou konnen ke lakay se lakay. Alò, m gen dwa kite an Ayiti, men m konn tout ti defo ke nou genyen nou menm. Paske mwen menm, m gen anpil defo, men m rekonèt ti defo m genyen. M renmen lè yon fi konn fè manje. M renmen lè yon fi konn lave. M renmen lè yon fi konn pase. M renmen lè yon fi konn fè komès. M renmen lè yon fi konn fè komès. Men tout sa yo m ap di w la, Ou jwenn yon bon grenn Ayisyen lakay, sa nou rele lakay la. Lè m di w sa, w ap jwenn fi ki pa konn fè manje tou. Nou gen fi, si yo pa, si manje a pa sale, li pa gen sèl. Gen fi tou, li kwit vyann nan, epi pandan manje a kwit, ou pran sant vyann nan depi lè l pa t ankò fin okipe l. Wi! Men gen fi, yo konn sa y ap fè. Paske lè m ap vin gen gade, m te pran yon leson sou manman m. M toujou ap nonmen non manman m. E granpapa m te fè manman m yon ditò avèk grann mwen, men m p ap repete l. M ap kite l sa a rete pèsonèl. Manman m ap di w rete la tann li 15 minit. Manje ap pare. Vrèman vre 15 minit se pou manje a vin devan w. Epi w manje l vant plen pou w ale. Men gen fi, lè yo moute sou recho a, yo di yo pral fè yon manje pou ou. Se yon depi y al fè pou ou. Se pa manje yo fè vre non. Se pa manje yo kwit vre non. Se yon depi. Men pou mwen menm, sa se opinyon pa m. Yon fi te pou genyen sa yo, m deja wè se talon pa m nan. Epi m renmen tou lè yon fi ka kanpe nan yon sosyete epi ou pap, ou konprann, tranble. Sa nou rele chay la. Yon gason tou. Tankou wè mwen menm, m pa konn fè manje. Men gen gason ki konn fè manje. Èske gen gason si w tande l kanpe sou recho a la pou l fè yon manje pou madanm ni, oubyen pou pitit, pou timoun li, pou moun lakay la manje, epi w ap mande ki fi ki fè manje sa. Gen gason ki konn fè manje. Gen gason ki konn fè manje san se pa lekòl y ale. Sa son fyète. Sa vrèman bon. Li vrèman bon anpil anpil. E gen medam yo tou, avan li jwenn patenè a, li te konn fè de seri de bagay, epi aprè li fin marye, oubyen yo fin andedan kay, se lè sa a, lè rad la sal epi l ap gade rad la, konprann, l ap gade. Pito ou ta di konsa, cheri, bon, demen si Dye ve la, m ap sòti. Epi ou tande, kisa w vle di la? O cheri, rad mwen pa okipe, bagay sa. E tandiske, ou pa t menm te bezwen di bagay konsa. Se rad sa m ta vle mete cheri, l pa okipe. Mwen menm, e. Ou te mete m la se pou m t ap men m ap fè mal mwen menm kote m chak m ap fwote men m ap fè ou konprann se pa sa yo wè yo pa ka lave pou ou ou konprann sa m vle di w e nan yon relasyon nan yon fwaye li gen tout sa ladan l ki pou akonpli fwaye a kontinye e respè si w wè yon gason Di l renmen w. E sa m ap di a medam yo, depi n ap koute videyo, depi n ap koute, n ap gade videyo a, si m manti, al anba l ekri. Di sa w di a e pa vre. Men sa w di, men sa w di l pa vre. Si yon gason di l renmen w, li pa respekte w, li pa renmen w vre. Si yon gason di l renmen w, li pa sansib pou ou ke l pa renmen w vre. Pou w ta wè vre si mari w renmen w tout bon vre oubyen si mennaj ou oubyen si whatever boyfriend ou renmen w tout bon vre, se lè w gen monthly day. Monthly time. Se lè sa a ou pral wè èske mari m renmen m oubyen èske boyfriend mwen renmen m oubyen èske mennaj mwen renmen m. Lè w gen yon bagay k ap fè w mal, gen fi a kote, o o o o o o. Se lè sa w pral wè èske patnè a renmen w tout bon vre. Gason yo tou. Ki lè w pral konnen mennaj ou renmen w oubyen fiyanse w renmen w oubyen madanm ou renmen w? Se lè w gen yon bagay ki pran w. Gen pafwa se yon gaz wi. Menm lè w pa ka vann li men pafwa gaz la anpil sou nou. Like mwen menm. Gen anpil gaz. Yo te rekòmande m, rekòmande m di m konsa ke pou m te vann gouvèman. Men, m pa ka vann ladan l. Paske m gen anpil gaz. E sa k fè w wè, m toujou ap bat pou m pwoteje tèt mwen nan yon fason. Gen de pafwa se yon gaz ke w gen k ap tranche w, men, silon jan ke bagay la pran w lan, Se la ke ou pral wè eske madanm ou renmen w vre, eske mennaj ou renmen w vre. Pandan bagay la fè la, sa gen la. E pandan bagay la pike w ankò, se bagay la fè w mal, w ap kenbe vant, sa w genyen? Men fi k renmen w lan tout bon vre. Cheri, kote lap fè w mal doudou? Kote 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 ou santi lap fè w mal la? Kòman w santi l cheri? Kite m al fè yon te pou ou. Kite m al fè yon te cho pou ou. Pote m ta fè yon te jenjanm cho pou ou. Pote pa ta pote se yon gaz wi li ye. Sa se fi k kyè. About ou menm. Li toujou vle la pou ou. Li pa ta vle ou soufri. Men l difisil pou jwenn fi sa yo. E l fasil pou jwenn yo. Lè m ap vin byen gade nan medam ayisyen nou yo. Si genyen 10,000, m kwè ke w ap jwenn 6,000 nan pozisyon sa. Medam yo, se pa paske m pran anpil zoklo nan men nou, e yo m pa konn kisa nou vo, e m renmen nou anpil, e m p ap janm pa renmen nou. Fanmiy manman m yo. Fanmiy manman m yo, matant mwen yo, sè m yo, kouzin mwen yo. M renmen nou anpil. M p ap janm pa renmen nou. Paske gen dwa se nan move pozisyon yo ke m tonbe. Paske si w ap mache, ou tonbe nan yon tou, ou pa t wè tou a. Gen tou ou mache ou fè fo pa ladan l, ou anfòm. Men gen tou ou fè fo pa ladan l, epi se tanzantan ou santi pye ap fè w mal. Alò mwen menm, wè cheve sa yo, se pa cheve ke m ap janm retire paske m pran twòp zoklo. Men m toujou gon, m toujou, m toujou gon fèt. M konnen kanmenm, Bondye p ap kite m konsa. Li mèt nan pase desann mwen. Paske Bondye li menm, tout tan l poko fè chwa a, ou pa ka fòse l. Men kon l rive jou a, chwa ke l fè a, kon l rive jou sa Bondye di se jou a, epi ou pa t gen machin nan, w ap gen machin nan. Paske sa se Bondye. E se sa k fè, tout sa n ap fè, toujou mete Bondye ladan l. Ou konn sa k fè m wè sa? M wè anpil bagay ke m fè, m pa anonse Bondye, m pa di anyen, m pa priye, epi tout pase. Paske Bondye li menm, lè l patisipe nan bagay, lè l ou mande l, ou mande l yon favè, li fè w favè sa a, ke l fè w favè a, li fè w li pou letan, pou letènite. Paske se Bondye, se Dye ke l ye. E se li ke nou di ki King of King. M ta swete ke m ap fè sa tou mwen menm. Tout moun ki bezwen fonde yon relasyon, priye Bondye avan, mande Bondye ke w bezwen yon fi pou w viv, or mande Bondye ke w bezwen yon gason pou w viv. Mwen m pa ba w manti. Sa k fè m di sa, m gen yon desepsyon ke m te pran septanm ap fè m 2 zan depi m te pran desepsyon an ke m pa t sipoze pran. Bondye gentan fè m wè m ap gon temwanyaj ki byen si k ap vini. Paske m priye l pou sa. M di Bondye, nan moman m te pran desepsyon an, m pa t sipoze pran l, paske m pa t yon moun ki te klase ke m te pran l. Paske moun ki te, pa ti moun, 2 moun, 3 moun ki te fè m pran desepsyon an, ki te pwoski m desepsyon sa a, se pa vle di ke yo te gon mwayen pase m. Alò m pa gen lajan, men sa pa vle di yo menm ke yo te gon yon gode ke yo te ka bwè, mwen m pa t gen gode a. Nan pozisyon ke m te pran desepsyon an, m te ka achte l nan moman an. Mwen p ap janm bliye sa. Men m ap priye Bondye fò, Bondye di, oke, temwanyaj ou pa lwen pou le moman. Alò jodi a, se yon fyète pou mwen pou m te fè ti pale avèk nou. Tout zanmi m yo, tout fanmiy mwen yo, tout medam yo, moun talan mwen yo. Anpil salitasyon pou nou. E konsa tou m byen kontan lè m ap pale avèk nou. Sa fè m byen. Paske, sitou pou medam yo. Lè m al gade videyo medam yo, m santi m danlè. Gen pafwa m konn ap gade videyo m al sou YouTube la, la lè m gade telefòn mwen di jèj. Epi, dòmi pa t avèk mwen. Ebyen, se Tonton Zoklo ki te pote ti mesaj sa a, ke n fè ti pataje dè zopinyon avèk nou. Ke si vrèman ou konnen se zanmi w, renmen videyo an, like li, epi m te kapab di nou len ap sipòte lòt nan kenpòt, menm lè ke mwen menm m konnen ke m pa gen talan non, men m renmen pataje, w kèk ti pawòl, lè m ap panse, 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 m vin chita la, ke m pataje sa m pataje a, epi yon lòt ka m santi m ap remanye m, m santi m yon lòt fason. Ebyen, tout zanmi yo, se la ke m te kanpe avèk nou. One love! Yon sèl bagay, medam yo, e nou p ap kite ke ni pou nou ta fè mesye yo ditò, e ni tou pou mesye yo ta fè nou ditò. Paske mesye yo renmen nou anpil, m p ap ba w manti. Pa gen anyen w ap fè, ni mwen menm pandan m rete la, w ap al wè. Demen si Dye ve, lè m ap fè yon live, epi m gen yon fi bò kote m, ou pral wè m pi bon. Ou pral wè m sanble yon lòt moun. Men pou jodi a la, m toujou bon wi, an Bondye, men m gen yon bagay ki manke. Paske m pa gen yon fi bò kote m. E one love, e m renmen nou anpil, e m p ap janm pa renmen nou. E lè m ap di, m ap di sa ankò, tout Dorval yo nèt dans le monde entier, ke m voye yon gwo kout chapo pou nou, salitasyon pou nou, pou nou tout, medam yo, mesye yo, se Dorval nou ye. Lè n ap gade non an, nou wè l Dorval, m wè l anpil. Mwen wè l anpil. M voye yon gwo kout chapo pou nou. E tou, m mande Bondye tou pou Bondye toujou beni nou, pou toujou Bondye toujou ban nou fòs pou n ka travay avèk talan ke nou genyen. E m konnen Bondye p ap kite nou. L ap toujou kapab mache ansanm avèk nou. E l ap toujou beni nou nan tout sa ke n ap fè. Jodi a, se Tonton Zoklo, Dorval, ki te pote ti mesaj sa a pou te patisipe ansanm avèk nou jodi a. E m santi se yon fyète. One love, one love.